bagay lan Bib la se pou yo retire yo. Kòm nèg la ap vin di w se sa ki fè chak moun ba l yon lang, se paske lèzòm te bezwen al jwenn Bondye nan syèl. A e pawòl ki ekri lan Bib la wi m ap pale la. Lèzòm te bezwen al jwenn Bondye lan syèl la, epi yo fè, y ap fè latou de Babèl pou yo moute. Epi lè Bondye wè lèzòm gen twò gwo anbisyon, li fè chak moun pale yon lang. Konsa youn pa konprann lòt. Youn pa konprann lòt ki fè gen plizyè lang sou latè. Manti monchè. Jodi a lèzòm al nan lalin, lèzòm al nan Mars. Ki jan ale? E pa nan fize ale? Lèzòm gen avyon k ap vole sot yon peyi de yon peyi a lòt. Avyon an pa vole pi wo ke tout bilding. Bagay sa se yon manti li ye. Men ou wè gen moun ki kenbe l avèk lafwa yo. Bon menm kòm m pa rantre nan lafwa moun. Yon moun ki vle ret kòm egare, ret kòm egare, men sa ou pa kab ba moun li. Jonas areta le soleil. Tout Galile mouri pou sa wi mèt la. Tout moun konn latè tourne autour du soleil wi. E se pou sa menm wi lè Jonas te gen misyon pou l al ranpli. Lè l wè jou ap rive sou li, kon a pou l bagay l oblije fè solèy la kanpe. Tout sa yo se manti yo ye, fab yo ye. Gen anpil pwotestan k ap tande m la, m konnen k p ap kontan men se verite. E verite yo ye. Sa yo se bagay pou ki soti nan Bib la. Konprann? Se bagay ki pou, e bagay ki pou soti nan Bib la. Afè pwason te vale Jonas. Ki pwason sa k vale moun nan? Ou konprann? E bagay pou fè timoun dòmi, monchè.